Kòman nou ye zanmi m yo? Jodi a mwen pote yon sijè ki trè enpòtan pou nou. Se kòman w kapab rekonèt yon mizik ki minè. Lè w ap tande yon mizik, li kapab nan yon tonalite ki majè, oswa li nan yon tonalite ki minè. Kounye a la, se kòman w pral rekonèt ke mizik la minè? Ebyen, nou envite w pou gad videyo sa de kòmansman jiska lafen, paske nou pral ba w tout teknik, tout mwayen ou kapab itilize antanke debitan pou rekonèt yon mizik ki minè. Dabò, kisa ki yon gam minè? Gam minè a, li gen menm kantite nòt ladan l ansanm avèk gam majè a. Sof ke yo pa sonnen menm jan e degre yo, yo pa reprezante menm jan. Pa egzanp, nan gam majè a, premye degre a, li majè, dezyèm degre a, li minè. Tandike nan gam minè a, premye degre a, li minè, dezyèm nan, li diminye. E n ap di w tou, gen 3 kalite gam minè. Gen gam minè natirèl, gam minè melodik e gam minè amonik. Nou pa pral pale w de kòman w kapab konstwi yon gam minè, ni ki diferan tip gam minè ki genyen, men nou pral pale w de kòman ou kapab rekonèt yon mizik ki minè. Kòm nou konnen l ap enpòtan pou ou si w ta konn plis de gam minè, nou fè yon ti dokiman gratwi ki pral, premyeman, rezime videyo nou fè a, dezyèmman, gen kèk bagay anplis ke nou pa di la a, nou mete ladan pou ou, pou ki ede ou nan tonalite minè yo. Si ou vle dokiman sa, ou p ap bezwen kòb, w ap jis bezwen abòne ansanm avèk nou, like videyo a, e pou resevwa l, ou kapab kite imèl ou nan kòmantè yo, oudimwens ou kapab antre nan gwoup WhatsApp ki nan deskripsyon an, nou met link lan nan deskripsyon an, e sou gwoup la, n ap jis lage dokiman an pou ou. Ok, an nou pati avèk sijè prensipal la. Kòman m pral fè rekonèt yon mizik ki minè? Pou nou ede w rekonèt yon mizik ki minè, gen 3 bagay nou pral, gen 3 mwayen nou pral itilize. Premyeman, se ke 90 pousan mizik minè yo, yo sanble. Sa vle di, depi mizik lan minè, li tou revele tèt li paske l gon sonorite patikilye. Kisa m vle di pa la? Lè w pran Bedjine, imedyatman w tande 2 mizik Bedjine, 3, w ap wè tout lòt yo prèske, yo prèske gon bagay an komen nan melodi a. Lè w pran yon lòt atis, e ou tande kèk mizik li, w ap vin remake, pafwa yo pa menm bezwen di w se atis la ki fè l, depi sou jan melodi a prale, w di a sa se atis sa ki pou chante mizik sa. Ebyen se menm jan an. Depi w kòmanse tande de twa mizik minè, ebyen ap vin rive yon lè, depi w tande yon mizik minè, w ap gentan santi sa li minè, paske mizik ki nan tonalite minè a, li gon yon jan li sonnen. E depi ou gen bon sans, ou abitye ansanm avèk mizik minè yo, w ap fini pa rekonèt prèske 90 pousan mizik ki minè. Ok, gen kèk mizik ki kapab minè, poutan ki pa sanble avèk lòt majorite sa ki minè yo. Men, lè sa a, depi w gen yon nivo avanse, w ap gentan konnen mizik sa a li minè kanmenm pa rapò avèk akò k ap pase ladan yo. Epitou, li pral fèmen sou akò minè a. Men, pou rekonèt depi odepa mizik la li minè, fòk ou abitye ansanm avèk mizik minè yo. Sa vle di mwen pral ba w yon lis mizik minè. Lè w pral tande mizik minè sa yo, sa pral ede w rekonèt nenpòt lòt mizik ki ta parèt devan w ki nan yon tonalite ki minè. Dezyèm mwayen nou pral ba ou pou rekonèt yon mizik ki minè se akoz de yon akò. Ok, tankou an do, nan tonalite do. Pa egzanp, mi li twazyèm, men nan la, nan tonalite la minè ki se relatif do, mi li senkyèm. Se akò mi sa lè li majè, se de li m pral pale. Li souvan nan tout mizik minè. Nan 90 a 95 pousan mizik minè li gen plas li. Menm si yo pa fè l, li gen plas li kanmenm. Swa lè w pral sou sizyèm nan, oswa ou fè l epi w rekòmanse sou sizyèm. E, pa egzanp, te m fè yon melodi minè pou ou, pou m montre w kòman l sonnen anndan mizik minè yo. Lè, pa egzanp, m sot sou dezyèm la, m fè. Epi m al sou sizyèm. Nan pifò mizik minè m jwe, akò sa pa janm pa la. Nan pifò. Pafwa yo ranplase l pa senkyèm, men lepli souvan lè w fè l, li plis fè w santi w ap jwe yon mizik ki minè. Donk depi w kòmanse tande yon mizik, ou santi triyo sa, ou kòmanse santi se triyo sa k vin nan lespri w, tankou sa, gen anpil chans pou se yon mizik minè. Pa egzanp, mizik sa ki di, Adan te vann mwen, se yon mizik minè. Jezi te jwenn mwen, li ban mwen lavi, wè, li, wè, li ban mwen lavi. Depi w ap tande yon mizik, li fè w panse a triyo sa, gen yon pwobabilite pou li minè. Se sa. Men ni. Ok, donk depi w kòmanse tande mizik la, e son akò sa kòmanse nan tèt ou, oswa w ap tande yon mizik, ou tande enstriman yo, akò sa ap pase, gen anpil chans pou se yon mizik ki minè. Twazyèm mwayen n ap ba w ki pral pèmèt ou rekonèt mizik minè yo, enben se senp, se pratike mizik ki minè yo. Se sa k fè, jan n te di w okòmansman an, nou pral ba w yon lis mizik ki minè. E, alò, nou pral, pou n kontinye, nou pral ba w kèk mizik ki minè, sa se 1, e nan dokiman nou di w ki genyen an, ke li gratis, depi w abòne ansanm avèk nou e w like videyo a, ou mèt jis mande nou li gratis, swa sou imèl ou oswa sou gwoup WhatsApp la, n ap ba ou l. Nou met kèk lòt mizik ki minè ankò pou w al tande yo, epi tou pou w wè jan yo sonnen, epi tou sa pral pèmèt ou abitye avèk lòt mizik minè yo. Mwen menm tou, m pa t gen yon lòt mwayen m te vin konnen kòman yon mizik fè minè. Se paske m tande mizik minè yo, kounye a depi mizik la minè a, m gentan santi l. Paske mizik minè a gon jan l ye, m gentan santi l. Ou konprann? Donk, ou pral bezwen pratike mizik minè yo anpil. Kòm nou tou konnen ou poko konn mizik ki minè yo, ebyen se sa k fè nou ba w, nou pral ba w kèk grenn mizik ki minè, e nan dokiman an, nou pral met plis pou ou, pou tande yo, e nou kwè ke sa li va ede w. Kounye a m pral ba w mizik minè yo. Kèk mizik minè, ok. Pa egzanp, n ap tande mizik sa ki di Mèsi sa pa ase. Pa ase. Sa se yon mizik minè, li an sòl dyèz minè, sòl dyèz minè ki se mèsi, yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. Ou konn mizik sa. Ok. E, pa egzanp, tande jan sòl dyèz minè a sonnen, pa egzanp, lè w ap desann. Wè? Tande mizik la, wè, w ap wè jan melodi a ye pa rapò avèk sonorite sa. Woy, m santi sa pa ase. Wè, nan pati woy, m santi sa pa ase. Wè, si w te gentan abitye a akò mwen te di w la, ou t ap gentan wè l gen plas li la, ki se. Woy, m santi sa pa ase. Wè. Pa egzanp, te m fon ti, la se sèlman de akò, te m lage yon, te m fon ti lage pou ou sou mizik sa. M santi sa pa ase. Oye. Ok. Ok, ou ka wè, m kenbe sizyèm nan konsa. Sa e sizyèm. Donk, li se yon mizik minè. Menm jan majorite mizik majè yo kòmanse sou premye a ki se majè, majorite mizik minè yo tou kòmanse sou premye a ki se akò minè a. Epi wè la m fè akò a. Sa vle di se menm akò sa m fèk sot ap, menm sa m fèk sot ap pale w de li a, nou gentan wè l la. Wè. Da da de da de da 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 da, de da da da, de de da de da da, epi da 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 da. Wè, m fèk sot ap pale w de akò sa. Sa vle di, si w ap tande melodi a konsa, w ap gentan santi akò a li gen plas li nan mizik la. Ok? Ann fè yon kontinye tande l. M santi sa pa ase. Epi w pral wè, woy. Wè? Sa vle di majorite mizik minè yo toujou mande akò sa. Bon. Dezyèm mizik n ap pote se mizik sa ki di menm zanj nan syèl yo pa konprann lanmou Kris gen pou mwen. Wè. Li an, mizik sa li an re dyèz minè, alò sa m ap tande a. Wè. Ok, pa egzanp, men sa m ap di w la ankò. Je suis plus que vainqueur. Ta da. Je suis plus que vainqueur. De. Alò m di de paske nan gam majè a li k dezyèm, men nan gam minè a se katriyèm li ye. Da da, de da da da. Da da. Se menm jan, lè m t ap fè ti melodi a an la minè pou nou, m te fè yon ti melodi konsa. Ebyen se menm li ankò. Wè, epi ou, tan, dan. Sa vle di, akò sa yo abitye ansanm avèk li. 4, 5, epi tou 1. Alò, li 4, 5, 1 nan gam minè, men nan majè, ou ka reprezante l pa 2, 3 majè, epi tou 6. Men la, w ap gen 4, 5, 1 nan gam minè a. W ap gen 4, 4. M pa fè l twò grav paske li p ap soti byen, m al la pito. Epi, epi. Son akò sa yo, depi l nan tèt ou, majorite mizik minè li pase ladan l. Dènyè mizik se Adan te vann mwen, m pa bezwen al chache l pou nou. Adan te vann mwen, Jezi te vann mwen, da de da da, de da de da da. M te ban egzanp lan deja. Se yon mizik minè li ye. Alelouya. Da de de da de da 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 da. Da de de da de da da. Da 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 da, wè. Da de de da de da da. Da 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 da. Wè, se menm bagay. Wè, sa vle di, se pratike pou pratike mizik majè yo. La, alò, minè yo, m ba w 3 la, men nan dokiman an, gon lis, jis, m di w pa ki mwayen pou jwenn dokiman an deja, donk, si w enterese, n ap tann ou. Nou te kontan pataje tout bagay sa yo ansanm avèk ou. Pa bliye pa gen teyori san pratik. Donk, fòk ou al pratike. E kòm nou rekonèt sa, nou kòmanse ede w pratike. Ou ka wè de lis, youn adwat, youn agoch. Lis A gen de mizik, youn minè, youn pa minè. De menm pou B. Nan lis A, ou jwenn mizik sa ki di, Yon mo Senyè, yon mo Senyè. Bon, m pa konn chante. Yon mo, a mande, wi, papa. Apre sa, dezyèm nan, ou jwenn Pè vouswa. Pè vouswa. Gen youn ki majè, youn ki minè. Nan lis B a, ou jwenn Kò minotè altere. Apre sa, ou jwenn M pap janm ofri Senyè m anyen ki pa vo anyen. Ebyen, nan chak lis yo, gen youn ki minè, youn pou majè. Repons lan, li nan dokiman nou di w nou rezève a. Pou w jwenn dokiman an, n ap raple w, fòk ou abòne avèk nou, like videyo sa, kite imèl ou oswa antre nan gwoup WhatsApp la, n ap voye l pou ou. Pou nou remèsye w dèske w abòne ansanm avèk nou. Ok, donk, pa fè parese, pratike tout sa nou ba ou yo, paske san pratik, ou p ap reyisi. Ok, pratike tout sa nou ba ou yo, e w ap wè ke apre 2 semèn, 3 semèn, w ap prèske rekonèt tout mizik minè ki parèt devan w. N ap wè nan yon pwochèn videyo.